si m t on avèg kou bwa lwa m te konfye w kou baton ki t ap mennen m. Ou te fè m livre kè m di w tout ti sekrè m pou jan w di ou te renmen m. M pa te janm panse w ta pral kite m. Ah, ou konnen menn, poze frè. Ou konnen depi lontan e bon zanmi nou ye menn. Sa k pase, sa w ap fè menn? Ba sa k regle frè menn. M la, m pa regle anyen non menn. M jis poze m. Ou konnen, toujou menm jan an. Men m ap veye nan street la, m pa kache di w menn, se yon grenn ledi menn. M pa gon ti mennaj menn pou m fè vi m la non papa menn. Ou nan menm pwoblèm avè m la frè. Pandan m di sa. Kòman sa di la menn? Mwen menm bagay la menn. Ya di m ap swiv, m ap Yo pandan w ap di sa la, nou bèl ti moun k ap sot anba. Pou peyi san chapo m ta prezide. Avè w si m kontinye. Lese w pati se sa m deside. Jamè rekonsilye. Anfen bagay ki pa nòmal nan kay se mwen k fè mennaj. Pandan m ap douse madanm mwen non sa pa ka mennaj. Tout moun ap pri m gen k ap trete m mawozo plen lòt k ap di m. Ou ka pale byen. Kòman w fè lè konsa? Ou te twòp pase m byen. Non, pa nan ti bon depi yon lè m wè w vini, m di gad bèl timoun k ap vin la. M ka konn non w silvouplè? Non pa m se Julie. Ok, Cardo. Dakò. Ok, but sa m pa deranje w nan wout ou prale a? Non, pa tèlman. Ah, ok. Bon, pou kòmanse non pa m se Jiden, se ou menm? Brandy. Waw, ou gon bèl non cheri. E an pasan, ou p ap rive lwen la? M p ap tèlman rive twò lwen non. Se nan zòn nan w abite? Wi. Waw. Bon, m pa souvan wè w non. Sa ka rive w pa wè m. Ou pa konn sòti? Non. Poukisa w oblije ap rape m konsa cheri? Paske m prese. Soyez cool, soyez gentil bebe. Si m pa t cool, m pa t ap kanpe. Ok, mèsi kanmenm. Bon, m panse kanmenm ou ka gentan konn rezon pèsonèl ki fè ke nou kanpe ap fè yon ti pale la. Sa pa pwoblèm si m ta mande w zanmi? Non, bon m di w byen, a vle di mari m jalou anpil. Non, menm ke mari jalou, sa pa pwoblèm si ou zanmi avè m. Men tou m pa tèlman renmen zanmi gason. Wi. Enben, menm ke ou pa renmen zanmi gason, w ap zanmi youn kanmenm, w ap fè sa pou mwen. M pa renmen zanmi gason. Enben, but, m panse ke w prese. M pa konnen non. M panse pou n te ka pale plis, èske ou ka fè m kado nimewo w silvouplè? M pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn? Ou panse m kwè? E mwen k di w. M pa kwè. Poukisa w chwazi bay tèt ou gwosè manti sa? Kòman m bay tèt mwen manti a? Ou pa remake sa? Non. M pa bezwen menm di w manti. Sèlman di tèt ou manti sèlman. Antouka, m ap fè sa k pi senp la. M ap ba ou l, men l pa rive twò lwen. Vè kilè w konsa? 3 è pou m nan maten. Ok. Mèsi. Dakò. Donk, on parlera. Dakò. Men, ou kapab kite nimewo telefòn ou pou m ka toujou pale? Ah non, li p ap posib pou m ta kite nimewo telefòn mwen. Ebyen, enben ok. Yon lòt fwa ankò, n a wè. Ok, dakò. Enben ok, pa gen pwoblèm. Bon, defwa ou te wè bagay yo. Te wè papa. A di m pa bezwen di w anyen. Men sa k pase? Anyen non frè. Ah monchè, ou genlè fache menn. Fache poukisa? Bon, bon jan w ap pale avè m nan la menn. Se pa menm jan m toujou ap pale avè w menn. Se pa konsa m te ye papa. Ah monchè, ba sa e san m gentan ap vin gade la wi frè. San m gate menn. Oh oh. Se pa menm jan m toujou ap pale avè w la. Ah ben m pa rete frè. M pa rete pou vin tout sou men n ap pale ba. Gasta bon mesye. Jan misye fè a la, fache l fache la wi. Se yon vye defo papa menn. Ou ka wè moun nan avan m toujou ale menn. Ah. Jan nèg sa yo menn ah. Se yon fake li ye papa, m pa prete twò non m desann li papa. Sa k genyen menm? Oh, sa k genyen ti mesye? Oh, ba nou menm non mesye. Ah. Konnen nèg poze. Poze menn, sa k cho menm? Ki mirak ou la pou kò w menn? Ou konnen m ap distrè m nan telefòn mwen, m ap jwe ti jwèt mwen la, bagay sa yo. Ah wi, e tap tap. Wi. M pa wè nou menm non mesye, sa k pase menm? Poze menn. M ap kale kò nou. Bon sa fè, nou pa gen lajan monchè. Mwen gade ti jèn fre menn. Bon, bèl ti mouchwa. Bagay gran nèg k ap regle. Ou konn kòman bagay yo ye mesye. Fò n jere frèch nou isi. M pa kont ou non, frè m. Sa t gen menm? On koze, man. Oh, gade Brandy! Oh! Hey! Cheri! Kòman w ye, pitit? Dat m pa wè w. M la. Pa gen zen, pa gen zen, ban m zen non. Oh, m gon zen pou ou, pitit. Ki zen? Ban mwen non, pitit. E kwè pandan m ap desann nan la, m kwaze avèk yon jenòm. Pa tèlman rapid non, men pitit, bon cheve, trese, bèl ti gason, ou konnen. E fi w ap fè kapris, li te mande m nimewo m fè kòmsi m pa gen telefòn, ou konnen. Apre sa m vin ba li. Ou konnen konsa pitit. Ou konnen tou jèn gason nan lari sa yo fò pa tèlman bay swen konsa yo ye yon nèg vini vin blo fanm. Ou konnen, ebyen sèl ou m bay ti zen sa. E kounye a la pandan m nan wout la la, epi m tou kwaze ansanm avè w. Ebyen ou konnen mwen menm lè m gen zen men ou menm m bay li tou pitit. Fò w ta ban m zen. E pa moute w ap moute? Wi moute m ap moute. Zafè fri, men. Misye poze bèl kote nèt wi men. Bonswa. Kòman w ye? Fò w tire ti kò w nan solèy la vin bò sa. Non pa m se Dickens, e ou menm? Love. Love. Waw. E nan zòn nan w abite, e pa vre? Wi. Ou pa rete twò lwen la non? Non, pi wa la mwen te. Men, m toujou baze m la, men m pa konn lè w ap pase nan zòn nan la non. Non, m pa mache. Wi. M pa twò mache, se yon lè konsa lè m bezwen, m jis pran lari a. Ah ok, enpòtan paske jan lari an ye a fò w trè pridan wi. Ah wi. Ok. An pasan, ou konnen m ta renmen gen nimewo telefòn ou bagay sa yo. Fasil konsa. Yo, ann kanpe la, ann kanpe la non. M pa konnen si pyè nan men m gen m pa kanpe twòp non. Yo, sa w konnen m di w di w la menm. Ou konnen zòn nan, e sou kontwòl nou zòn nan ye menm. Nou konnen tout nèg ki gen fanm. Ou konn sa deja wi menm. Si w pa konnen w pa nèg yo rele Dickens nan zòn nan. Ba on nèg kout, ba misye gen bab. Yeah men misye yon bèl fènè misye, misye gen ti kòb nan menl men. De sa papa misye vagabon. E misye kap kraze medam yo bò isi an men, epi sa nap fè? Bon ou konnen sa ka rive. Li pa yon pwoblèm non, jis ka fè ka fè m gade nimewo an pou m ka gen plis, pou m ka konvèsasyon an ka plis pwolonje. Konsa menm? Non, li pa anyen non, li pa yon pwoblèm non cheri. Non, si pou m ta ba ou l, men fò w pa ta renmen m. Non, pa tèlman. Paske m pa yon moun pou sa bagay sa. Ok. Wi menn, nèg gon piti pa deyò a la menn, m konn wè misye genlè pa twò bay misye pa figi vagabon non. Ou ka konn misye. Kiyès sa menm? Shit, misye gon on ka sa nan non l kado, m kwè e pa kado konsa. Kado? Gon kado m konnen, yon ti patnè wouj, li ka li menm non menm. Misye pa twò wouj, li klè ou konn. Yo, wè bagay kado sa w ap di m nan menm. E pa li m bezwen konnen. M pral met kontwòl sou nèg yo rele Dickens lan menn. Dickens, non misye vagabon vre papa. Men lè misye vagabon, misye gen bras monchè. E vre? Wi menn. Misye gen ti bras nan men li sa m pral jere menm. Men gade, zòn nan pa ka pouri nan sans sa. Oh, sa k ye menm? Ou nou konn sa deja mesye. Sa k tonbe la la? Nimewo tonbe monchè. E wi. Wi, nimewo tonbe tout bagay. Monchè di m bagay sa yo wi. Kòmsi li t ap ban m nimewo a. Fò m pa tèlman nil bagay sa yo. M ap jis ekri manzè bagay sa m idantifye l. Epi lè m fin idantifye m bagay sa yo, manzè lè l disponib pou l ekri m monchè. Anben jan m wè la ou genlè anvi bimen l tou wi. Oh, manzè tèlman anfòm menn. Bon gen lage a. Yo, m ap gade manzè la frè m. Manzè gon odaj. Bon gen lage a. Bagay piti non menn. Nou gen lajan. E m ka jere manzè menn. Sa ti dach piti non, wè manzè k pral anba menn. Anben jere sa tchou. Gen frèch gen lajan. N ap jere sa monchè. Nou konnen. Men m pa tèlman santi m byen, m gon tèt fè mal la menn, m ap jwe pye mwen. Ebyen w ap lage pye w menn. M lage frè m. Ebyen kilè n ap wè la misye? N ap wè. Ebyen ok mesye. Yeah. Ban m baz wi. N ap ba w baz monchè. Nenpòt lè bagay yo tonbe vit n ap soti. Shit man, ki ta fò m ekri ti fanm sa papa. Paske m vrèman enterese la wi. Jan m te bezwen yon moun la menn. Ah monchè, ban m ale tande m ka ekri manzè menn. Nou pa vin kite nèg vin pouri zòn nan la non papa. Men men sa n ap fè. N ap jwe yon kou ki byen detèmine. Se swa nou moute yon fanm pou misye, pou n chache pou jwenn pati pa n nan, oubyen n met tòk, nou met gran may pou n rive sou misye. Yo, men sa n ap fè. Anvan n moute fanm nan pou misye, n ap chache gen kontwòl misye anvan. Anben wi, chache patnè n pale avè l, epi n ap chache patnè l. Apre sa, n ap moute yon fanm pou misye. Se sa pou n fè pou li menm. N ap di n ap ba l yon fanm. Ki pa chalè, monchè, n ap jere sa. Enben, si n te ka wè l vin apre n ap ale a. Enben, shit. Nou prale? N ap met tèt n anba. Paske misye konn fè wout sa yo. Nou pral nan di non men. Pa janm gen kontwòl misye menn. Ey yo, kote w ye menm? La papa, konnen travay la pa banm tan menn, e sòti bagay sa yo menn. An pasan, sa k cho menn? Ah, ou konnen frè, nèg la nan kraze moun. Kraze moun. Kwè m gen madanm men w ap fè makak. M sot kraze yon ti fanm la frè m. Ti fanm sa gentan pran tèt mwen la. Kounya m sot kraze l la wi. Manzè gentan pran tèt mwen la wi frè m. Kounya w kraze yon moun, li gentan pran tèt ou? Manzè tèlman anfòm Mike. Bagay grav menn. Si w di sa baz, e mwen menm? A di m gen madanm mwen menm k ap dòmi dèyè do m, tout sa m vle m fè avè l. An kwaze yon moun, ou gentan kwè nan li konsa? Menm ou menm, si w ta wè manzè w ap krezi menn. Ah monchè, fanm sa yo, m pa ba yo papa. Ah mwen m enterese menn, paske m bezwen yon moun menn. M enterese papa. Talè, talè, ban m di w, èske se yon bon fanm, yon bon fanm? Fanm k ap mache bay, bay, l ap mache bay. Ki bay sa monchè? Pase l ap pase pandan se tan m chita avèk nèg yo, m ap trip anlè a. Non ki stil fanm sa? Èske se yon fanm ou ka fè vi w oubyen se yon fanm w ap tchip? Bagay sa yo menn. Fanm, jan m wè manzè a, m renmen manzè. Manzè gentan nan sans m di w premye fwa m kwaze yon moun, ou wè m gentan kòmsi m gentan, manzè gentan pran tèt mwen, li ale avè l. Kòmsi li pran tèt mwen, l ale avè l. Non, m konprann baz. E a manzè m ap panse la sèlman. Men èske w panse bagay a vle di w ap fè vi w avè fanm nan oubyen men sou fanm nan? Pa pi mal non, non pa m se Woodblow men. Non pa m se Mwen abitye nan zòn nan. M twouve w trè sexy. Vrèman? Wi. Nou ka zanmi? M pa fin rete kwè sa non, paske m pa fin renmen fè zanmi. Sa k fè sa? Paske m pa vle, m pa renmen gen zanmi. Sa vle di fanm sa menn, jan w ap pale m de li a la, genlè kou fin renmen avè l menn, w ap ret fidèl? Genlè bon ou konnen m pa konn jere game sa yo monchè. Non, si w renmen moun nan monchè, si w renmen moun nan, e nòmal pou fidèl menn. Sa ka rive menn, jan, kòmsi jan m wè manzè a, kòmsi manzè pran tèt mwen, ou wè sa m di w lan, manzè pran tèt mwen, sa vle di m ka mete manzè la kòm prefere. Men ou konnen m pa fidèl monchè. Men ou konnen m pa fidèl. Sa pa bon frè. Ou gen moun nan bòs, ou sipoze gen sèl li menm baz. Men sa vle di ou menm ou fidèl a menaj ou? Nòmal, nòmal baz. Ou fidèl? Sipoze fidèl menn. Sa vle di nan vi sa la ou fè fanm konfyans? Alèz, wè sa m fè konfyans baz a 200 pousan. 200 pousan? Wi menn. Timoun 2000 sa yo? Ah non, li te timoun 2001, 2003, valè sa li a baz, m renmen l baz, m fè l konfyans. E li fè m konfyans tou menn. Fè konfyans? Yo, m pa fè sa. Yo, wè fanm sa baz. M al travay, m vin jwenn li nan kay la. Tout kote m ale, fò l la, e m gen kontwòl li tout kote l fè. E ban m di w, e pa zanmi m ou ye? Ban m ba w konsèy. Nan moman sa, nan moman sa la frè m, timoun ki gen kounya yo, ou pa fè yo konfyans tande frè m. Ou wè sa m di w lan? E zanmi m ou ye, sa vle di wè mwen menm, m kòmsi m ka gon fanm, m tolere l, men pa panse m ap fidèl avè l. Malgre sa, men n ka zanmi kanmenm paske m renmen fason w, m renmen jan w ye e anplis m te kontan kwaze avè w la. Vrèman? Wi. M pa fin rete kwè non m ka zanmi. Ebyen, sa p ap deranje w si m ta kontinye wout la avè w? Petèt. Kòm m ap fè wout la, m panse nou ka fè l ansanm. Ebyen ok. Ou wè sa m di w lan? Mwen wè sa w di a baz, men pa m nan diferan baz. Afè bagay mwen lè pral nan krèy, pral nan bagay. Ebyen pa w la pa timoun 2000? Pa w la pa timoun 2000 li menm? Sa diferan. Diferan? Nan timoun 2000 yo baz, li diferan. Pa di sa non frè m. Pa sa m di w la baz. Pa kouri di sa paske timoun 2000 li ye. Baz. Wè men, pa dat nèg la mete m kanpe la men. Gade, gade, gade misye ala tifi an mesye. A monchè, m regrèt m ta misye men. A m al lakay mwen monchè. Lè w gon sè fanm nan frè m, ou fè plis ekonomi, ou reyalize plis bagay. Ou wè sa m di w la? Men, e menm jan tou, lè w gon sèl fanm nan tou, depi fanm nan konnen e sèl ou gen tou, li pa sou nan tenten menn. L ap betize w menn. Ok, ok, m wè sa w di a wi menn. Ou pa ka gon sèl fanm monchè. Ou pa ka jenn gason menn pou gon sèl fanm monchè. M lage papa. Jere may ou tande papa. Avèk timoun 2000 sa yo. M regrèt amò.